Nan ba Nòdwès, ant komin Bomadopolis e Bèdeyèn, gen yon mòn ki rele Mòn Chyen. Yon mòn aksè difisil ki trennen dèyè l anpil aksidan machin ak motosiklèt. Popilasyon ba Nòdwès la, espesyalman moun Bomadopolis, Bèdeyèn, Mòl Sen Nikola, ki frekante zòn lan pi souvan, pa t konn ak ki sen pou yo te adrese yo. Men, jounen jodi a, moun sa yo kòmanse rale yon souf parapò ak gwo travay betonaj gouvènman an plas la tanmen nan mòn nan depi tanto 3 mwa. Nou menm, ba Nòdwès, nou di prezidan yon gwo kokenn chenn mèsi, paske nou te gen anpil, anpil, anpil pwoblèm pou Mòn Chen, nou pa t gen wout lakay nou menm. Men si jounen jodi a, prezidan fè nou kado yon wout, nou pa konnen kisa nou te kapab di prezidan ankò. Parapò ke nou te konn ap desann kamyon chabon, se la timoun nou lè yo pral lekòl lavil, se sou do kamyon chabon nou te konn riske vi nou anpil, anpil, anpil. Lè yon moun kanpe atè epi pou y ap gade timoun etanke kòm granmoun k ap desann mòn sa k rele mòn chen an sou do kamyon chabon, monchè sa fè lapenn anpil. Men jounen jodi an, 20 pou antre 2021, prezidan fè nou kado yon gwo richès sou ba Nòdwès. Nou di l mèsi anpil, menm lè ke gen anpil kritik, gen anpil kritè k ap pale de prezidan an, men pou nou menm, se yon gwo, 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 gwo bagay ke l te kapab fè pou nou. Li pa bezwen ta ban nou tankou se manje, bagay lajan, ke li kite yon bagay ki ap vin, ki pou vini pou nou, pè an fis, pitit an pitit nou, ap di sa se prezidan Jovenel Moïse ki te ban nou wout sa. Nan komin Bèdeyèn, anba Mòn Chyen, pwoblèm yo pa piti ditou. Mizapa pwoblèm wout ki te genyen nan zòn sa a, popilasyon an gen gwo difikilte pou jwenn bon jan dlo potab pou yo bwè. Konsa, Désilus Jeanril, yon chofè motosiklèt ki gen plis pase 50 lane, itilize mikwo Radyo Tele Ginen sou tèt Mòn Chyen pou kapab mande ak gouvènman plas lan pèmèt moun k ap viv anba Mòn Chyen jwenn bon jan dlo potab pou yo bwè. Prezidan Jovenel, n ap di yon gwo mèsi pou ou, n ap di yon gwo bonjou pou ou tou. Bon, alaverite, ou fè nou anpil plezi. Ou fè 3 wout nan Mòn Chen, ou vin vizite nou e ou ban nou wout tou. Pase nou menm nou pa t panse avè bagay konsa. Men prezidan Jovenel, sèl ti pwoblèm moun ba Mòn Chen genyen, pwoblèm nan se menm kote zannimo ap bwè dlo a, se la nou oblije bwè tou. Se vre ou ban nou wout la, men si w te ban nou menm yon ti dlo pou nou te bwè, sa t ap itil nou anpil, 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 prezidan. Ou ka fin ban nou wout la epi nou mouri pi vit wi. Pase se menm kote zannimo y ap bwè a, se la nou bwè tou. Nou gen lòt ti pwoblèm ankò anplis wi. Men nou pa vle di w twòp lòt bagay. Pase si se pou dlo a, nou nan nesesite l anpil, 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 prezidan Jovenel. Alò m p ap pale anpil. Wè kòman w ka ede nou nan yon ti tan k pa twò long. Pa di m pa sou lòd non, chèf la. Sa di wè kisa w ka fè pou nou nan yon ti tan ki pa twò long sou zafè dlo a. Sa m pral di la ka etone w anpil, men se yon reyalite. Depi Bèdeyèn gen dwa grandèt majè li kòm etan komin, se pou la premyè fwa yon travay konsa ap reyalize nan komin lan. Pou n repete, direktè jeneral meri Bèdeyèn lan se Farfanel. Travay sa k ap fè la, nou voye yon gwo kout chapo pou prezidan Jovenel. Paske pandan tout tan nou la, depi an 87, Bèdeyèn komin, depi sou Fòvil Ipolit, nou komin, nou pa t janm konn sa rele wè bagay de beton menm. Afè wout la, se bagay nou pa t janm wè menm. Se gras a Jovenel ki fè nou wè sa. Se ke nou remèsye gouvènman anpil. Nou pa fin remèsye, mwen ki mo nou te ka anplwaye pou nou te ka remèsye l. Men sèl bagay m ap lanse aktyèlman la pou minis travo piblik la ki se mesye Nader, ke li apèn sot fè wout la la. Nou gon tronson wout pou soti Latibonit limitwòf de Ans Wouj pou rive nan santre vil Bèdeyèn, se yon wout anfè. Se wout machin pa t kapab fè menm. N ap mande souple ke yo fini a Mòn Chen pou yo panse pou nou menm, pou tronson wout Latibonit ki relye avèk santre vil Bèdeyèn. E nou pa konn ki mo menm menm pou nou anplwaye avèk mesye pou remèsye gouvènman an pou sa l fè. N ap mande gouvènman an fè plis efò toujou. Sa se kòmansman an. Men sèke sa m te ka di, si chak gouvènman te pase, yo te fè yon kilomèt de wout nan Mòn Chen, kounye a se pa la nou t ap ye kounye a. Nou t ap yon lòt kote. Paske gen nèg ki pran 2 manda. Li ka de Preval, li pran 2 manda. Si te fè yon kilomèt chak manda, li t ap 2. Aristide te fè youn, li t ap 2. T ap gen 4 kilomèt ki te fè kounye a. Martelly te fè youn, t ap gen 5. Kounye a, pa t ap vin nan Mòn Chen kounye a. Kounye a, pral Kabouwèt, li pral fè Montiveyis, li pral Kòt Defè. Jan Rabèl ta pral fè wout kounye a. Li ta prale Mòn Mitin, Ti Paradi. Se la ta pral fè wout kounye a. Sa fè ke n ap mande pou yo panse avèk nou anpil pou twonson wout ki relye Answouj avèk santrevil Bèdeyèn. Se enpòtan, enpòtan, enpòtan. Paske depi gen wout, n ap di aba grangou. Paske nou menm a Bèdeyèn, nou kiltive anpil. Nou viv de agrikòl sèlman. Se agrikilti sèlman ke nou viv. Lè m pale de agrikilti, nou pale lan viv, nou pale lan alimatè, nou pale de marisalan, sa rele sèl. Aktyèlman la, nou gen yon pil sèl k ap gate. Ki koz y ap gate? Nou pa gen wout pou n al vann sèl la. Men si ke gouvènman an panse met tèt ansanm avèk minis Nader, yo fè twonson wout Bèdeyèn avèk Answouj ki pa anpil. Li te prè de 25 kilomèt men sa ki grav la ka apèn a 7 a 8 kilomèt k ap bezwen beton, ka gen prè de 20 kilomèt k ap bezwen tè bati. Yo ta fè twonson sa pou nou. Anfen, sa rele grangou a ap kaba pou nou nan Bèdeyèn. Paske n ap ka al vann sèl, tout Latibonit, n ap kapab al vann Answouj, fig bannann, n ap ka al vann lam, lenge yo, n ap ka al vann yo tout Gonayiv. Sa fè n ap mande minis Nader pou l pote rapò bay gouvènman an. Nan ti tan ki rete a, nou pa rete anpil nan tan k rete a pou n fè sa, pou sa k ap fèt la pou l fèt. Pou travay kase Mòn Chyen, elaji Mòn Chyen, mete beton sou Mòn Chyen an mache nan vitès li prale a, gouvènman an plas la te oblije devlope yon lòt estrateji. Mwen de 6 mwa, yo gentan reyalize 3 kilomèt wout an beton idwolik e plis de 4 kilomèt wout terasman totalman prepare, prè pou pran beton idwolik. Men sa ou ka fè lè lajan sòti nan trezò piblik. Lè lajan sòti nan trezò piblik, ou pa gen moun w ap mande non direksyon agoch adwat, ou pa gen moun k ap fè w tann, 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 jiskaske popilasyon an revòlte kont ou menm. Jiskaske se ka, pa egzanp, moun Jakmèl yo jodi a ki pa kontan, men de pye m mare, de men m mare, paske se yon don l ye, se pa lajan pa sòti nan trezò piblik, m oblije tann. Se ka wout nasyonal nimewo 1 an ki sòti Dèlma pou rive Kanaran. Yo chita di m tann toujou m ap tann, piske se ede y ap ede m. M oblije tounen timoun, ajenou, popilasyon an fache kont nou, li di nou se yon pakèt dirijan iresponsab, nou dwe aksepte, paske se kado y ap fè nou, se ti grapdaj y ap met nan men nou. E lè lajan soti nan trezò piblik, prezidan an pase la a, li di fò wout la kòmanse, li pase wout la nan fen novanm, bò desanm, 17 desanm li kòmanse, jodi an plis de 3 kilomèt wout an beton idwolik reyalize, swa 500 mèt pa mwa, donk wa konprann sa. Lè gen nou gen lajan ki sot nan trezò piblik, enben nou pap tounen an opoze, sètadi nou pap tout jounen anfas popilasyon an. Lè popilasyon an mande nou yon bagay, nou kap ba yo. Se sa k fè mwen di, don, wi nou bezwen don paske nou se yon peyi pòv. Nou bezwen sitou dè prè. Dè prè pou lajan nan trezò piblik, kote pou gen moun eklere nan peyi an, moun responsab nan peyi an, moun ki pa mesken, ansanm de dirijan leta yo pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo konpoze ansanm, pou yo bay pèp la sèvis. E sèvis lan fò l vit, byen, san magouy, san vòl, san dezòd. Nou ka fè l san vòl. Nou ka fè l vit e byen, san vòl, san dezòd. Se lè vòl la nan tèt ou, ou panse lè w fè l vit lan, lè w retire barikad sa yo, baryè sa yo nan administrasyon, ou panse se pou dezòd li ye. Non, pou ka fè devlopman. Jodi an, administrasyon nou gen an pa prè pou fè devlopman. Ou mèt kwè m. Men kanbyenmenm, malgre jan pye nou mare, jan baryè nan administrasyon an, n ap wè ki kantite travay n ap fè. Reyalizasyon travay sa yo nan komin Bèdeyèn, lokalite Mòn Chyen, soulaje popilasyon Ba Nòdwès la anpil sur le plan économique. Donk se sa pou nou di moun yo lè yo chita ap fè dezòd Pòtoprens, peyi an pa Pòtoprens sèlman. Pòtoprens se kapital peyi an, men se pa Repiblik Dayiti. Jodi an moun Mòn Chen, ou pa ka di yo prezidan pa fèt. Depi dat tan Ayiti kreye 1804 lan, premye fwa yo vin la a, ou wè yon sèl kou, mwen de 6 mwa, 3 kilomèt wout fèt. Ou vle di yo pa fè anyen? E nan 3 kilomèt wout la fèt lan, yo prèske kreye 30 a 40 djòb dirèk, san kreye djòb endirèk. Tout moun sa yo wè gravye sa yo la a, tout se moun ki kase gravye pou vann. San kontwole moun k ap travay nan beton an, moun ki gen pèl pikwa. Enben moun sa yo pa gen tan pou y al pran zam. Yo p ap gen tan, zam nan p ap enterese yo paske yo wè kote y ap fè 50 kòb la. Men jèn sa yo la, si w pa kreye travay pou yo, enben se zam k ap pran nan men yo. Se nan kad sa a mwen di, si nou pa gen moun responsab anndan Leta, moun eklere anndan Leta, moun ki transande, ki gon rekil, pou konpoze ansanm, pou kreye travay, menm kèlkeswa efò polis lan fè, enben, ensekirite a p ap janm kaba. Depi kòmansman travay yo nan Mòn Chyen an desanm 2020 pou rive avril 2021, deja genyen anviwon 3 kilomèt wout ki betone sou yon total 5 kilomèt wout. Pou n repete, chaje de misyon MTPTC ba Nòdwès la, enjenyè Patrick Joseph. Plizoumwen satisfè malgre tout difikilte. Nou trè avanse, nou kab remake nou kòmanse 17 desanm, ok, nou gentan reyalize prèske 3 kilomèt wout an beton idwolik e n ap kontinye avèk terasman, ok. Malgre tout difikilte, se yon zòn ki trè difisil pou wè n avanse. De tout fason, mwen m ap remèsye minis lan pou kolaborasyon l. San li, m pa t ap ka rive la. Konn sa m di w lan. Depi n rele l, nou bezwen tèl bagay, li toujou prè pou voye pou nou, e sa m di w lan, sa ka pèmèt nou avanse. Travay betonaj Mòn Chyen sanse fini e deja chaje misyon MTPTC pou ba Nòdwès la, an la pèsòn enjenyè Patrick Joseph, deja anonse betonaj plizyè lòt twonson wout nan ba Nòdwès la nan mwa k ap vini la yo. Nou p ap rete la sèlman, byento n ap boul Sen Nikola, n ap koule beton. Nou gen pou n al larivyè Kòt de Fè tou pou ale vè Bòdemè Jan Rabèl. Nou gen pou n al larivyè Kòt de Fè tou pou n ale vè Mawouj. Ok, nou gen dè terasman ki deja prè pou n al koule beton nan yo. Nou p ap pran anpil tan pou n fini. Se sa k fè n travay maten, leswa, swa.